Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? E nou di w mèsi ak ou menm ki toujou rete fidèl avèk chanèl la. Pa bliye ke Impact Face Studio, li la pou tout bagay. Li la pou sinema, li la tou pou l ban nou konesans sou afè tutoriel, sou tout sa ki gen rapò avèk telefòn, tout sa ki gen rapò avèk òdinatè, kamera, etc. Anpil moun gen telefòn Android nan men nou. Anpil moun toujou ap fonksyone men nou. Dèfwa telefòn nan li konn bloke nan men nou, nou pa konn kòman pou n fè pou n libere telefòn nan. Men nan tutoriel sa, m pral moutre nou kòman ou kapab libere espas sou telefòn nan san ke ou pa delete okenn foto, okenn mizik, san ke ou pa delete anyen sou telefòn nan, jis avèk kòd sa ke m pral moutre nou an. M ap di nou rete branche, m pral moutre nou sa touswit, kòman n kapab fè pou n libere espas sou telefòn nan. Ok, nou prale la. E pa bliye m di nou, nou prale nan telefòn nan, nou pral konpoze kòd sa. N ap fè etwal dyèz 99 00 dyèz. L ap ouvè meni sa ba ou. Lè l ouvè meni sa ba ou, w ap klike sou katriyèm pati a ki se delete la. Chèche yon bagay ki make delete dump text. Ok, nou klike sou li. La l di m di tout bagay delete avèk siksè. M fè ok, epi m desann anba nèt nan dènye liy ki make exit la, epi m fè exit. Ok, dezyèm etap, m ale nan paramèt telefòn nan. M chèche yon bagay ki make maintenance. Ok, men ni la. Batri e maintenance aparèy. M klike sou li. Ok, m fè optimize. Ok, la l di m tout bagay optimize, epi m fè tèmine, epi fini. Sa vle di ke pa gen okenn sekrè nan telefòn. Tout sekrè ki gen an, se lè w pa konnen l. Depi w fin konnen l, pa gen sekrè. De bagay sa m montre nou la, se mwayen pou kapab clean telefòn ou. Pa bliye, abòne avèk paj la, kòmante, like, e di tout sa w ta renmen konnen, n ap vini avè l pou ou. Mèsi.